Ki nan lari an, paske espri yo fache de manyè aske li ap maltrete Ayisyen. Donk, espri yo vrèman fache. E espri yo vrèman fache. Vrèman fache, mesye. E Abinader pral frape. E Sendomeng pral gen gwo bagay ki pral tonbe sou yo. Pral gen gwo fleyo ki pral tonbe sou yo. Mwen deklare sa kounya la, mesye. Nan ki fason l pral frape la? Ah, peu importe baz, m pa bezwen di w mistikman. Paske nou menm nou manke sifizaman de zam pou nou te kapab konbat. Men avèk tout espri ke n genyen yo, avèk pwisans Bondye ki nan syèl la, m di yo pral frape. Paske yo fè Ayisyen pase twòp mizè e moman rive pou nou, pou peyi a debloke. Peyi a, moman rive pou peyi a debloke. Mwen deklare sa, mesye. E bagay sa, li pa yon ti bagay piti. E se pa yon sèl kanal n ap fè. N ap fè 11 kanal. N ap fè kantite kanal ke nou pa vle. E avèk kotizasyon ke nou pral mete ansanm pou travay la avanse. Se sa ke m te vle di la. Donk ou pa rive wè kisa k ap rive peyi vwazen an? Peyi vwazen pral gen anpil pwoblèm. Peyi a, m pa bezwen di w konsa. Non, mistikman se yon mach eskalye li ye. Se yon mach eskalye li ye. Etap pa etap. Yon grenn bagay ke m di w, ou mèt pran zòrèy, ou mèt rete atansyon, Abinader pral retire rad sou li nan mitan lari. Si anlè pa bay, anba pa ka pran. Li pral retire rad sou li toutouni nan lari, l ap bay kouri pran lari. E nou menm k ap sibi anpil difikilte depi lontan, kisa w wè pou peyi Dayiti? Nou se yon lè pou sa ta leve. Se yon lè pou sa, frè m. Jodi a se yon egzanp sa ye. Se yon egzanp n ap trase. Èske lonbray devlopman rive lakay nou tout bon? Li rive, wi. Li rive. Paske yo te fin gen prezidan nou, yo touye l. Yo tiye l. Yo touye prezidan nou. Moralman, yo touye li. Fizikman, yo pete je l. Yo sakrifye l. E se misyon misye k ap akonpli la. E tout kote tout pwojè ap avanse. Tout sa k ap pase la, se misyon prezidan Jovenel. Misyon prezidan Jovenel Moïse. Misyon prezidan Jovenel Moïse. Yo pete je l, yo sakrifye l, yo maspinen l. E nou p ap kanpe. Tout moun ki te, menm si yon chen te pise nan lakwa Jovenel, n ap jwenn rezilta avè l. E mwen menm, kote m ap pale la, mesye, m te ka fè yon bagay, si atake la, m t ap parèt la, m dezame nèg yo la. Menm si yon chen, fè l, fè l, fè l, fè l. Menm si yon chen. Ka dezame. Espri yo reyini, yo prezan. Ban nou demonstrasyon. Ban nou demonstrasyon. Mesye, kanpe la, non. Menm nan lè midi, tout espri yo la. Yo prezan, ou pa ka wè yo, men yo la. Ban nou demonstrasyon, ban nou demonstrasyon. Si pa gen atak. Si pa gen atak, se pa konsa. Atansyon, se yon vizit ke m vin fè. M vin bay yon pinga. E pa sèl jodi a m ap tounen la. Yo avèti, yo avèti, li avèti. Se pa sèlman jodi a m ap tounen la. Mistikman l avèti. M ap vini la. M ap vini la. Ah, atansyon, atansyon. Sa vle di anpil bagay. Li pa bezwen di anyen. Sa vle di anpil bagay. Yon bagay ou pa ka wè. Ou pa ka wè. Pwochèn fwa lè w tounen la, kisa w tounen? M ap pran nouvèl, n ap pran nouvèl, n ap travay, n ap pote kotizasyon nou pou travay la kontinye. A tou lè nivo. A tou lè nivo. Ekoute, ou menm sèl ou te ka dezabiye tout nèg sa yo la? Patizan, pa de kesyon. Ou pa bezwen poze kesyon. Ok, mistikman, èske kanal la blende? Zanmi m, rete standby, nou pwoteje nou anba pwoteksyon. W ap gen pou wè sa k ap fèt la, la se yon lye mistik li deja ye. La. Yon gwo lye mistik li ye. Se tout sa m te gen pou m te di. E, padon? Men pa bliye, men pwotestan yo la. Donk, mesye, m kontan, kenbe la. E tout mesye BSAP yo, kenbe la. Jan premye o kòmansman etè la pawòl, e la pawòl etè avèk Dye. Yo tout yo la. Nou pa ka kont yo. Nan Ezayi 50, nan Ezayi 54 vèsè 17, tout zam yo fòme sera kontre. Yo pa avanse monchè. Donk men nou kwè ke tout moun ki kontre prezidan Jovenel Moïse, y ap jwenn sa pou yo jwenn nan. Wap fè Ayiti pase mizè, wap fè Ayiti pase, Ayisyen pase mizè, li gen sa yo rele le karma, mistikman, kèlkeswa lè ou la fason, e misye pral frape. Sa vle di nan jou la, Ayisyen ap atann e Abinader ap mache tout moun. Rete branche. Rete branche. E ki mesaj wap voye ba leta ayisyen an? Leta ayisyen, bon nou pa gen leta, nou pa ka pale de leta. Ki leta demisyone. Nou pa gen leta non. Ki leta nou gen nan peyi sa? Yo antre nan deriv. Nou pa gen leta. Moun ki leta nou yo se moun ki medya yo k ap bay bon enfòmasyon, Fouco, tout sa. Tankou moun ki gen volonte yo, BSAP yo k ap fè travay sosyal. Lè w gade travay k ap fèt, se gras a BSAP wi ki la popilasyon an. Nou son pèp ki lage, moun pa bezwen de pa fè anyen de Ariel. Nou son pèp ki lage san leta. Ariel son rèv ki wè la pa Nou son pèp se sèl gran gòd la k ap voye je sou nou. Avèk lè selespiri yo k ap voye je sou nou. Nou pa gen leta, nou pa gen leta. Nou pa ka pale de leta. Ariel, moun pa bezwen konn anyen de Ariel. Di gwoup gang sa vle di se BSAP, se pèp Men son bèt ki kale Ariel. Ariel Henry pa gen anpil tan devan, trè byento l pral mouri. Sa vin nan prizon oubyen mouri dèyè. Li pral mouri pa byen, Ariel Henry pa, li tou granmoun, ou pa Ariel Henry pral mouri. L ap dòmi. Trè byento l ap pral mouri. L ap pral tou ti pa byen kote Laj li pral djelire mistikman. Pa byen. Nou pa malad mantal. Mantalman nou pa malad. Nou pa malad mantalman. Nou pa la kontre pèp la, nou pa Ariel malad. Kòman.